Kòman nou ye? Men Liline. So, jodi a, ou konnen another tit. Koz jodi a, m vin avèk on new intro pou tout rès ane a pou nou. So, w a gade intro sa, w a di kisa nou renmen ladan. So, m a montre nou intro a, so rete branche, ok? Lè w gon machin, fòk anndan l klin. Men, se pa tout tan w ap gen tan pou al bay klin li. Konsa, mesye Genderly Jean Pierre ak madam Rosiana Benjamin, 2 Ayisyen k ap travay, met tèt yo ansanm, yo vin ak HKT Multiservice LLC. Ou menm ki bezwen save lajan pou pa nan peye pil kòb tout tan pou klin machin ou, HKT Multiservice LLC vini ak yon bon vacuum pou kominote a. W ap bezwen konekte l nan machin ou sèlman pou vacuum machin nan. L ap koute w 30 dola sèlman. N ap livre l lakay ou gratis si w nan South Florida. Si w bezwen achte waist trainer, 30 dola. Si w bezwen achte bèl valiz ak tout sandal ki alamòd, 60 dola. Si w bezwen achte bèl telefòn tou unlock pou sèvi oubyen pou voye bay fanmi w oubyen zanmi w ki Ayiti, w ap jwenn san pwoblèm. Kontakte nou kounye a sou WhatsApp nan 561 870 53 90. Pi gwo avantaj lan, se ke nou livre machandiz ou lakay ou pou ou gratis. Pa bliye nimewo a, 561 870. New intro coming soon. So, m a mete li talè la nan inètan. So, n a di m kisa nou renmen nan intro a. So, si nou enterese, m a mete li nan description below. Se pa mwen ki fè li non. So, m a mete l nan description below pou nou kontakte moun nan ki fè intro a pou mwen. Ok, rete branche. I can name a couple ways, baby, this shit might go. You just might forget that this. Coming over billionaire. Ooh. Yeah, legs move it side to side, smack it in the air. Shoulder Nou wè kòman cheve m te ye, gade byen pou nou wè. Mwen pran ti alòj mwen ki seche cheve m. Mwen achte Christy Hair, mwen pase ladann maten e swa. Aprè 2 semèn, nou pral gade rezilta cheve m. Mwen mi latrès. Mwen mi latrès, cheve m grandi. Christy Hair lanse sa nèt. E pa pou mwen w t ap mande. Mwen y ap chèche m yo pa ka twouve m. Pandan m ap pase anba je yo. Y ap voye pwen yo pa ka touche m. Dayè m byen poze m anba je yo. M anba je yo la, yo pa wè m. Yo wè w, yo wè w, men yo pa ka wè m. M anba je yo la, yo pa wè m. Yo wè w, yo wè w. Epi si nou bezwen pwodui pou cheve nou, m a mete yon moun li rele Chrissy, so al sipòte li, w a DM li, so m a mete l nan description below pou nou, pou nou al pale ansanm avèk li, ok? Epi w a di se Lisa Line ki voye w, ok? Al sipòte li. Enben, kòm nou gade intro a, w a di m kisa nou renmen ladan. M pa ka di se mwen ki fè li, but m ap di nou, m a mete bagay la nan description below. So, mwen swete ke nou renmen intro sa. So, m a mete yon fen nan videyo sa. Kòm w a gade sa nou renmen, epi m a mete moun nan ki fè l pou mwen nan description below. So, mete yon fen nan videyo sa. N a wè.